yon patwon ansanm avèk yon jeran lakou k ap pale. Men ou konnen, pafwa gen patwon ki bon, bon nèg, gen patwon ki yon ti jan rilaks, gen patwon ki vrèman, vrèman koul. Men gen patwon ki enbesil, ki pa vle pale ansanm avèk jeran lakou. Men patwon sa, li rilaks. Gon lè, li rele jeran lakou a, men jeran lakou a non l rele Frank. Gon lè li di, Frank, vin pale m. Frank di, men mwen patwon. Li di, a monchè, ou konn yon bagay menn, m ap di w yon bagay menn. Hum, bòn nan pi dous ke madanm mwen, menn. Hum, Frank di, e vre? Hum, anben. E ou k ka fè l, se ou k di m. Hum. Gon lè, Frank gen kleren nan tèt li. Frank di, Patwon, vin pale w. Patwon di, men mwen. Li di, a monchè, m ap di w yon bagay. Pa di moun sa non, monchè, sa w di a ou pa bon di mwen non. Li di sa k genyen. Li di sa w te di a mwen an. Li di men pale m non sa k genyen. Monchè, bòn nan pi dous ke madanm ou vre.